Ok. Bonjou, bonswa tout moun. Tou depan de lè ke w ap tande audio sa ke mwen pran inisyativ fè. Semèn pase, m te pran yon inisyativ kote ke gen kèk zanmi ke nou t ap fè kèk deba politik ke mwen te estime ki nesesè lè m ap ba yo repons, pa sèlman pou m mete l sou, pou m voye l nan bòks yo, paske sa m ap di a m konn twouve ke li vrèman gen sans, li gen sibstans, li gen, il y a du corps ladan. Li gen kò, li gen sibstans, m di bon, ban m mete l sou estati m pou m pataje l avèk plis de moun ke posib. Paske m santi se vrèman enpòtan, paske nan jan nou ye la, nou bezwen de moun k ap chante, k ap pale tou, des auditeurs, m ka rele yo konsa, ke y ap vrèman konseye moun yo, paske moun yo bezwen sa sou rezo a, espas ki disponib pou tout moun, espas ki gen anpil danje, men ki gen anpil opòtinite tou ke nou ka eksplwate pou nou enfliyanse, ede e pataje. Bon, m t ap fè sa, epi m di, bon, shit, m twouve li enpòtan, li nesesè. Kounye a pou m pa rete nan faz sa a sèlman, epi m di tèt mwen, sa k pase si m ta fè yon kwonik de 15 ou 10 minit chak jou, paske gen nèg ki fè 15 minutes of fame Ozetazini, 15 minit de selebrite, plen emisyon, kwonik, yon sòt de kwonik ki pase, ok, brèf. M di tèt mwen, bon, sa m panse si ke mwen fè yon kwonik de 10 minit epi m chache yon non pou li, m di ok, 10 minutes of light, 10 minutes de lumière. M gon foto kote ke m avèk yon lanp nan men m, m di bon sa fè sans, 10 minit limyè epi m avèk yon foto kote m avèk yon lanp, m di bon nou pral pataje limyè. Pataje limyè pandan 10 minit ka pral itil anpil moun. Bon, se sa m panse jiska prezan. M panse l ap itil moun ki ba l, ki gen chans ba l atansyon. Moun ki gen chans ba li e tan. Moun ki gen chans tou konprann li e aplike l. M panse l ap trè, trè itil. Brèf. Limyè, 10 minit limyè sa. M ap eseye alèz. Paske lè m ap eseye pale kreyòl la dangri an, m pa janm kapab vre, paske m pa vrèman li an kreyòl. E pa pretansyon non, se paske pa gen anpil liv ki gen sibstans ki ekri an kreyòl. Nou pa fè bagay konsa. Nou plis ekri an franse. Sa fè ke nou eksprime nou an franse. E pou mwen pa deranje, men gon kategori moun tou m panse nou gen dwa pa ka atenn si bagay la parèt twò konplike pou yo. Donk, 10 minit, 10 minit limyè, 10 minit limyè, se yon kapsil, m panse k ap toujou pase sou TikTok ou Facebook, Instagram, whatever. E n ap eseye ladan l pran esansyèl, eseye presi e konsi, m ka di fè de rezime tou de yon seri de liv oubyen de yon seri de redije panse yo tou, mete yo klè, ede, pataje, e sa ke nou twouve ki a du corps e ki gen sibstans. N ap abòde anpil sijè, divès, divèsite de sijè. Devlopman pèsonèl, espirityalite, mizik, etsetera, etsetera, etsetera. Tankou moun yo konn di an kreyòl, pou n site sa yo sèlman. Donk, mwen la, mwen ansanm avèk nou. M pa konn pou kilè, se yon avanti, se yon bèl avanti. Pou mwen, se yon endless road, tankou blan di, se yon wout san fen ke nou pral eseye dekouvri ansanm. E m espere ke li pote fwi, ke chak moun ki gen chans e bay tan yo ak ti tan sa, y a va soti avèk yon bagay. E osi, se ap yon moman de rapèl tou. Paske gen de lè ou konn twouve w fas a yon sitiyasyon, se pa ke ou pa konn sa pou fè, men ou sibmèje dan lemosyon, ou bliye tout sa ou te konnen nèt. Se ke ou pa lisid. Ou bezwen yon konsèy. Lè sa a, yon konseye, ou bezwen yon konsèy nan men yon konseye, ou bezwen. yon rapèl, yon moun ki pou raple w sa w te konnen deja, petèt emosyon fè w bliye, emosyon twouble vizyon, li twouble rezon, ou pa ka rezone, ou bezwen kèk rapèl. Donk, m panse platfòm sa a l ap itil nan sans sa a tou. Donk, platfòm sa a se pou tout lidè potansyèl, petèt ki se yon lidè deja ne, men ki pa gen enfòmasyon, ki pa gen yon konseye, yon menntò, paske pa gen lidèchip san menntò. Platfòm sa a se pou moun sa yo. Moun ki ta vle fè pati de moun k ap enspire moun, ou konprann? E, ya, se pou ede w non sèlman rekonèt, men grandi epi pèfeksyone sa m te ka rele yon karakteristik pèsonèl, e ki, sa m te ka di ki, m p ap di, èske m ka di ki rekiz, m pito di ke pou w vin yon moun, yon sitwayen responsab, pwodiktif, itil, tout karakteristik sa mande. Donk, se nan optik sa platfòm sa la tou. Se nan ede w devlope sa m te ka rele yon AMP, yon atitid mantal pozitif, pozitiv, alò, yon AG tou, yon atitid, m ka di ganyant, ok, pou gen yon atitid ganyant olye de yon loser, e mete kle, sa m te ka rele kle reyisit pèsonèl ou nan men w tou, e devlope lidèchip ou ankò, pwovoke lidèchip la tou, pwovoke l, m pito di sa, pwovoke l tou, e afen ke w ka vini sa m te ka rele yon pèsòn denfliyans, right, yon pèsòn denfliyans. Yeah, sa mande tan pou vin yon lidè, men m pa panse sa mande anpil tan tou nan yon jounen pou grandi l. 10 minit, e li pa yon pakèt bagay. Dayè, dat n ap pale la, nou gentan nan sèt konbyen minit. M panse sa vo lapèn pou bay tèt ou 10 minit, li mèt avan dòmi leswa oubyen lè w leve lematen oubyen a yon moman de la journée ke w gen ase tan, ou di ok, ban m al sou 10 minit de limyè, m al pran ti limyè pou m refrape. Ok, paske l ap itil mwen, l ap ede m, m ap jwenn konsèy, e an bon kreyòl, m ap jwenn bagay. Jan m di a, 1, se ede w devlope karaktè w, trè enpòtan, m ede w devlope karaktè w, se tout tèm sa yo ke n ap devlope sou platfòm sa. Ede w travay sa m te ka rele karism, klèwodyans ou, ok, klèvwayans ou tou. Ede w travay sou angajman w, ok. Vrèman ede w travay sou angajman w. Poukisa? Angajman an se li menm ki distenge w de moun k ap aji e de moun k ap reve. Ok? M panse angajman an li fè w, li pouse w a aji. Li ba w frison dantisipasyon, kòmsi pou poze aksyon. N ap travay avèk ou sou angajman, sou platfòm sa a. N ap travay tou sou kominikasyon ki trè enpòtan. E san kominikasyon, w ap pou kò w. W ap pou kò w paske w ap bezwen eksprime ide w, w ap bezwen pale avèk dòt moun, paske w ap bezwen anpil kominikasyon. Travay sou konpetans tou, ede w devlope kèk konpetans, kouraj pèsonèl ke w ap bezwen nan lavi, tout zam ke w ap bezwen yo, disèneman, konsantrasyon, jenewozite, aprann pran inisyativ, devlope ekout aktiv ou, aprann konprann moun avan w fè moun konprann ou, ki trè enpòtan an kominikasyon. E travay tou sou sa ke m te ka rele la rezolisyon de pwoblèm. Relasyon ke w ap gen avèk lòt moun, mennaj, kamarad, e kolèg, e paran ak paran, frè, sè, e anfèt, relasyon sa yo, kòman w ap trete yo, n ap travay sou sa. La responsabilite osi, pou ke ou se yon moun ki responsab, paske e pa fòt mwen, lè w fè yon bagay, e pa fòt mwen. Bagay sa pral sispann avèk platfòm sa, w ap ka pran responsabilite. N ap travay tou sou asirans pèsonèl. Travay sou otodisiplin, defini otodisiplin, aprann rann sèvis, paske Zig Ziglar di kapasite ke w genyen pou reyisi, li depan de konbyen moun ke w ede reyisi yo menm, ki sèvis ke w ap rann nan kominote w. Aprann aprann, ki trè enpòtan. Donk, an gwo, se tout bagay sa yo ke nou pral pale, e m panse, jan m di l la, l ap vo lapèn. Donk, menm jan m rann tèt mwen sèvis, m kreye yon tan m fè l, men ou menm tou kreye yon tan gade l.